John, non, koupe sa, pitit mwen. Lage l? Yeah, koupe lage. Men m gon grenn bagay ke m mande pou n fè. Fòk nou fè l. Sa m mande n pou n fè l, fòk nou fè l. Chache kèk vwazin a gen kèk kòb komès li pral achte. Prete kòb la fè foto l poste sou stati w di ou Jezi ou beni m vre. Fè gwo kè touye yo. Eske nou wè koze mesye? Fè al fè maji pou granmesi. Chache yon machin moute ladan l fè yon foto poste l epi kenbe kle a souke l nan men w di Jezi ou fè l vre. Fè gwo kè kèt. Fè gwo kè touye yo. Moute sou tiktok la chache kèk kote kèk bèl pla. Kèk manje ki byen prepare. Mete sou pwofil ou di wi Jezi kòman malere fè viv. Pase gon pakèt moun kap veye sa w ap regle pou yo ka pale. Ba yo travay pou yo fè. Fè al depanse kòb pou granmesi kay baw kòb pètèt an pètèt ya dèyè touye w epi Bondye a tou delivre w.